Bonswa, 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 se Margie Kitchen ki tounen yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Videyo jodi an se ke mwen pral pale de anpil moun ki ap ekri m, ki di Margie, apa m pa janm wè w fè videyo, bagay sa yo. M ap fè nou konnen ke mwen malad, ok. Sa fè 2 semèn depi ke mwen malad. Mwen malad, mwen pa santi mwen byen. Se sa k fè nou pa wè mwen fè videyo. E mwen di mèsi avèk tout moun ki ekri mwen, ki rele m, ki t ap tcheke sou mwen paske yo wè mwen pa fè videyo. Yo ekri m pou yo di, Margie, sa k pase, apa m pa wè? Ki te di, apa w pa fè videyo? Sa vrèman fè m plezi. Sa fè ke, sa montre m ke nou ap gade m vrèman, epi nou fè si ke lè mwen pa fè videyo, nou ekri mwen pou nou konnen kisa ki pase. M ap ba nou yon ti, m p ap tèlman pale, m p ap tèlman antre fon sou maladi an, men m ap jis fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ok, sa fè yon semèn de sela, mèkredi pase, mwen pa t santi mwen byen, epi mwen deside pou mwen ale lopital. Lè m ale lopital, yo jwenn ke mwen gen yon kis nan ovè mwen ki te gentan 4 santimèt. Sa vle di, se te yon maladi ki t ap grandi san ke mwen pa t konnen. So, lè mwen pa t santi m byen, mwen te nan doulè, mwen ale lopital, yo jwenn ke mwen gen kis lan, yo te oblije fè mwen yon operasyon, ok? Yo fè mwen operasyon, yo retire kis lan avèk ovè lan. Se sa k fè doktè ban mwen pou m pa bese, ni pou m pa leve anyen ki lou. Se sa k fè mwen pa fè videyo, mwen poko rekipere m. Se sa k fè mwen pa fè videyo, paske doktè ban mwen pou mwen fè yon mwa pou m pa fè okenn efò. Menm ti pitit mwen an, mwen pa ka take care li paske mwen malad. Mwen fèk fin fè yon operasyon ki vrèman terib. Se sa k fè mwen pa fè videyo, mwen pa nan aktivite. Men, m ap toujou fè nou konnen, m ap fè nou konnen ke nou toujou nan kè mwen e m ap panse pou nou. M gen dwa, mari m nan gen dwa fè videyo, n ap gen chans pou nou wè mari m nan k ap fè manje. Ok, m gon videyo ke li pandan l t ap fè manje pou mwen, mwen filme li, mwen gen pou m lage videyo an, mwen jis poko kapab pou mwen koupe videyo, pou m ka clean videyo a, pou m lage l. Se sa k fè mwen pa fè l. E n ap tou gen chans pou nou fè konesans avèk mari m nan tou. Se sa k fè m ap di nou, rete branche, abòne ansanm avèk chanèl la si ke ou poko fè l. E si ke ou gentan fè li, make sure, fè si ke ou peze ti klòch lan pou chak lè mwen fè videyo pou ou ka wè li. E m ap di mèsi avèk tout moun ki te panse ansanm avè m, ki te ekri m, ki te rele m, espesyalman zanmi m yo. Ou gen dwa gen zanmi an, lè ke tout bagay ok, ou pa tande moun nan, sa pa vle di ou pa gen zanmi. Se pandan ke mwen malad lan, mwen wè ki kalite de zanmi mwen genyen. Sa ki fè manje pou mwen, sa ki ede m avèk pitit mwen an, ki vin lakay mwen, ki clean kay lan pou mwen, ke mwen pa kapab. Se yon bagay ki mèveye pou wè ke ou yon moun, ou gen moun nan vi ou ki konprann enpòtans ou, ki ede w, ki wè ke ou pa kapab, ki vini, ki ba w enpòtans. Mwen pa fè manje lakay mwen, se kòmsi mwen fè manje paske frijidè mwen toujou gen manje. Mwen di nou mèsi e mwen p ap site non moun paske mwen pa vle pou ankenn moun fè jalouzi. Mwen p ap site non moun. Nou tout nou konnen ki moun nou ye e n ap gade videyo a. Nou konn ki moun nou ye, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi. Mwen vrèman renmen nou, mwen apresye nou e mwen kontan lefèt ke nou nan lavi m. Mwen vrèman apresye sa, m pa konn ki sa ke mwen ta bay. Pou gen bon zanmi li pa fasil. Men, lè ou gen yon bon zanmi ki konprann ou, konprann li, se yon bagay ki sipèb. Ok? Se yon bagay ki sipèb. So, mwen vrèman apresye sa. Ça me fait du bien. M vrèman renmen sa. Ok. E mwen pote yon ti konsèy pou nou tou, pou nou menm, tout bèl medam mwen yo k ap gade m nan videyo an. M ap fè nou konnen, si ke nou gen yon bagay k ap fè nou mal, se jis inapèsi, se jis yon bagay ki jis pase nou pou yon moman ki pa t konn fèt deja, m ap fè nou konnen, al tcheke doktè, paske mwen menm, si lè mwen te gen doulè lan, ke mwen pa t janm konn genyen avan, mwen pa t al kay doktè, mwen pa t ap janm konnen si ke mwen te gen yon bagay ki te nan dan m, ki te gentan 4 santimèt, ki te gen dwa koz lanmò m, ou pa janm konnen, paske lè yon bagay ap grandi nan kò ou, ki pa t lakay, ki vini, ki grandi, se yon bagay ki ka koz nenpòt bagay rive w. Si m pa t fè sa, m t ap toujou rete kounya, m t ap gen ti doulè, m t ap pran ti medikaman, vrèman ke doulè mwen te gen an, pa t gen ankenn medikaman ki te ka soulaje m toutotan yo pa t retire sa ki pa t bon an. Men, te gen moun ki te gen dwa fè neglijans, ki te gen dwa di, a, se pa anyen, bagay sa yo, m pa pral kay doktè. M pa t fè sa, mwen te ale, se sa k fè ke mwen konnen se kis mwen te gen nan ovè mwen. So, m ap fè nou konnen, pa fè neglijans ansanm avèk kò nou, depi se yon bagay ki te konn, ki fè nou mal, ki pa t janm, nou pa t janm fè eksperyans lan, al kay doktè. Ou pa kè pou moun ap di yo toujou wè w kay doktè, paske se ou menm ki konn kòman ou santi w. Tcheke doktè pou wè kisa ki fè sa. E mwen di Bondye mèsi paske li te gentan fè m gen sentom nan, e mwen t ale, e se premye fwa mwen gen doulè sa nan vi mwen. Ok? Ki te fè mwen ale kay doktè, ki te fè mwen konnen se sa k te pase, ki fè yo fè m yon operasyon, mwen retire li. Mwen ok, mwen jis nan, m ap pran okipasyon, m ap pran swen tèt mwen pou mwen ka rekipere m, pou mwen ka rekipere m, pou m ka tounen back sou de pye m, pou m ka regle biznis mwen. Paske kounya mwen pa ka fè anyen, men menm si mwen lage yon bagay atè, mwen pa ka bese pou mwen pran ni, se mari m nan k ap fè tout bagay. So, mwen jis gen doulè paske w konnen lè yo fè w yon operasyon, of course w ap gen doulè paske kote yo fann ou an li poko geri. Se sa k fè mwen ka di mwen poko fin bon. Men pou di w mwen pa ka, mwen manje byen, mwen fè tout afè m, se jis mwen pa ka bese, mwen pa ka leve pitit mwen an paske yo doktè ban mwen, mwen pa sipoze leve yon bagay ki pi lou ke yon galon lèt. So sa vle di mwen pa ka leve anyen ki lou. Se sa k fè mwen pran ti tan pou mwen rekipere m epi pou mwen kapab tounen sou biznis mwen. M ap di nou mèsi e m ap di nou pou nou rete branche pou lòt videyo, paske mwen gen bèl videyo mwen te gentan fè ki potko koupe, se paske mwen te nan doulè ki fè mwen poko fè li. M ap mande pou nou rete branche, gen pasyans, epi m ap lage bèl videyo pou nou. Mwen di nou mèsi, mèsi pou sipò nou, E si ke w ap gade m la pour la première fois, ou poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an, m ap mande w pou ou al fè sa, ki se Margie Kitchen, ok? Margie Kitchen, al abòne ansanm avèk li, peze klòch lan pou lè mwen lage videyo pou ka gen notifikasyon an. N ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo, pi resan, epi pou Margie Kitchen tounen sou de pye l, pou Margie ap fè bon manje, koupe dwèt, paske nou konnen kòdon ble a toujou la, epi m ap tounen pi resan, pi update. Mèsi. I love you guys.